N ap viv nan yon peyi kote tout moun, legliz, pastè, predikatè, ap priye pou Ayiti. Mwen, m pa priye pou Ayiti mwen menm. M mande Bondye gras pou m viv avè moun, pou m trete moun kòm moun. M pa di okenn priyè pou Ayiti. Paske anpil nèg k ap fè priyè pou Ayiti, leve men, fè legliz, fè jèn, yo konplis. Fè legliz, fè jèn, lapriyè, manti, chare ap chare moun. Ap pede fè moun fè priyè, al kot nèg sa yo fonksyone. Moun k anba yo grangou pase chen. Pandan y ap fè priyè pou Ayiti. Ap chare moun, ap pase moun nan betiz. Fè moun leve men, an nou priye pou Ayiti. Mesye nou pa byen priye pou Ayiti, nou pa pwòp. Ou wè plis n ap priye pou Ayiti, ou wè peyi a ap desann nèt. Lè a rive pou nou konsyantize, sispann chare moun. Si chak Ayisyen chanje anviwònman kote l ap viv la et le pays tout entier, hein, va être changé. Ap pede di, an nou priye pou Ayiti, an nou leve men pou Ayiti, an nou fè jèn pou Ayiti. Mesye sispann chare moun tande. Gadyen k ap ouvri baryè pou nou pou nou sot a machin nou sal pase penti dan. Ou wè nou pa ka priye pou Ayiti mesye, nou pa kapab. Nou pa kapab tande. E nou pa bezwen priye pou Ayiti ankò. Se pou nou konnen nou se mechan, mechan a Bib. Men mechan legliz, malveyan a Bib. Epi nou tout kontribye. Peyi a son flèv li ye. Chòk peyi a son flèv k ap desann, son dlo k ap desann. E dlo sa w wè k ap desann nan, chak moun gon bokit dlo nan flèv la. Li lè pou nou preche reyalite, sispann fè grimas.